Hey, vwa a te vle sòti, vwa a pa t vle rete grav konsa, li te bezwen vin ouvè, li vin swa. Bonjou, bonswa tout moun. Kounye a la, mwen vle pran tan mwen, mwen vle pran tout san mwen pou m di w mèsi, mèsi dèske w te fè pati, hein, de moun ki te rasanble, ki makonnen, mete tout kò yo ansanm, hein, pou yo fè chanèl la rive 50 000 abone. Ala kontan m kontan, jodi a nou avè mwen. Oh, mwen kontan, mwen kontan. Eben, jodi a mwen vle pran tan mwen pou m fè rekonesans a tout premye moun ki te zabone avèk chanèl la. Zabone, hein, depi lè chanèl la te kòmanse an 2017, moun sa yo te di, hey, kontinye konsa, kontinye konsa. E yo te fè pati de gwoup la, yo te fè pati de gwoup la. Nou prale avèk premye moun ki la, nou kapab wè, Dance Der, Zeng Zeng, oh, Zaham. Byenvini, e pa byenvini non, mèsi dèske w te fè pati de premye moun yo. E Marcus Matlam, mèsi. E José Augustin Laila Peña, mèsi. Guy Tech, se gwo gwo moun la ki la k ap pale de teknoloji. Vizite chanèl li a. Mèsi. Nou genyen e Pawa Cadet, mèsi tou. Wilson Etienne e Calis Reyes, mèsi dèske nou te la, premye moun sa yo, e nou tout ki la ansanm, ki makonnen. Kounye a la nou pral fè pati de dènye moun ki zabone ak chanèl la, hein? Nou gen Aluzana Hyppolite ki abone jisteman yè, e mèsi dèske w se dènye moun ki abone avèk chanèl la. Saint-Am Milfort Laguerre, Marc Lévesque, nou gen Sterline Peterson, Brian Garcia, Jean Gentil, Team Local 509, nou gen Selecta Casanova, nou gen DJ Mado Sound e Liliz la Panda, nou gen Jean Gentil ak 6000 abone. Se gwo koze, mèsi dèske nou fè chanèl Jacques Beats la rive 50 000 abone. Jodi a se fèt, se fèt. E jodi a m vin pote yon gwo papa nouvèl pou nou. Gwo papa nouvèl pou nou, se dèske chanèl la gon ti pwoblèm, li pa ka fè live jan n te konn fè l la, men jisteman aprè yon mwa, an jwen, aprè eleksyon an, YouTube te ban m yon kriz, genlè ban m yon kriz tou, yon kriz politik sou YouTube pa m nan, ki fè se jis an jwen ke mwen kapab retounen fè live ankò, e sa fè lè m tounen live ankò, nou pral simaye minit, nou pral simaye kat sou telefòn sou moun ki Ayiti sèlman, malgre nou konnen anpil moun, konnen anpil moun ki abone a chanèl la ki viv lòt bò dlo, men se pou moun Ayiti ke n ap fè gwo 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 koze sa yo pou nou simaye kat sou moun yo. E pandan tout tan sa yo, depi an 2017 rive an 2021, nou kapab wè ke chanèl la fè anviwon de 53 000 abone, 559. Se gwo koze. E an total, nou pral nan analitik, nou konnen se yon moun ki trè ouvert, nou se yon moun ki trè ouvert, m ap moutre tout chanèl la devan nou, malgre gen lòt gwo moun, depi yo kòmanse fè de twa goud, yo p ap moutre w koze yo. Mwen menm, mwen se yon moun ki trè transparan. M ap moutre nou tout koze a nèt. Tout koze a nèt. E gen anpil moun ki vle lanse yo nan fè chanèl, ki pè, yo pa konn kilè pou yo kòmanse. Kòmanse kounya la. Hein? Se pa blag, se pa kòmsi, se pa moutre m vin moutre nou bagay sa yo non. Men kon ke m gen gwo chanèl sou nou non. Men se sa, pran videyo sa kòm yon fason pou m pouse w kòmanse avèk pwòp chanèl pa w epi pwòp kreyativite pa w. Èske nou konprann? Kounye a la, nou kapab wè an total, e m ap mete la, m ap mete la, desde siempre, paske chanèl la se an espanyòl li ye, desde siempre, chanèl la nou fè l vini, fè gen 9 800 000 views. Bravo pou nou tout ki la, 9 800 000 views. Se gwo koze. E gon total de 294 000 heures de temps de view. Mezanmi, bravo pou nou tout. Bravo, bravo pou nou tout, bravo pou nou tout. Nou genyen ankò, nou pral pale de lajan, de money. Nou pral pale de money. N ap vire la sou lajan. Fwa nou fè an ane la an total, genyen anviwon de 4062 dola. Bravo pou nou tout. Bravo pou nou tout. Dèske tout moun ki te voye super chat yo. Tout moun ki te voye super chat, tout moun ki voye, pa super chat avèk yon ti bagay yo rele, bann ti komik yo, ki an total voye ti lajan ba nou, ki te sipòte chanèl sa yo depi 2017 rive an 2021, sa se kòb Jacques Beats li menm li fè pou 9 milyon views li a. Konprann? Sa se kòb Jacques Beats fè. Nou konnen li te kòmanse an 2017, chanèl la te fè nenpòt 3 zan depi l pa t monetize, jiskaske dènyèman la, an 2020 an, ke Jacques Beats te pran san li pou l te lage kontni deyò, pou l te frape di, jiskaske yo te vin monetize l, e nou kapab wè la ke nan dènye tan sa yo, ke li kòmanse fè ti money, kòmanse fè ti money. Mèsi a nou tout, mèsi. E nou kapab wè la, videyo ki fè plis lajan sou YouTube la, nou kapab wè la. Nou prale. Nou kapab ale la. Unissons Nous, ki te manke mouri, li fè yon valè de 191 lajan an ameriken. Li genyen Jovenel Moïse ki osi lage yon ti bagay nan men nou. Nou genyen Instrumental Type ki lage yon bagay nan men nou tou, li fè yon valè de 900, non, 99 dala. E gen anpil, nou ko wè se la soti 45 pa grenn videyo, men majorite yon videyo fè yon kòb ke majorite kòb li fè, se 275 dola pou yon grenn videyo. E sa se lajan Jacques Beats fè an total sou tout chanèl li a. E m ap parye avè w, ki lòt chanèl sou YouTube ayisyen k ap di w gwo koze sa yo? Mwen menm parye avè w ke Kesnel Dorlean, m parye avè w ke Wendy Phel, Unissons Nous, pou yo moutre yon bagay konsa devan w. Menm sou moun ki transparan. Mezanmi, mèsi dèske w te fè pati de chanèl sa. Malgre nou menm nan dènye tan sa yo, nou pa fè videyo, men yon jou n ap retounen pi gwo, pi rèd e pi, ou konnen, e pi pi, m pa konnen. Mèsi dèske nou te la avèk nou. Mèsi anpil. E n ap wè yon lòt fwa, pa bliye abone w.